Bonswa, bonswa, bonswa tout pèp ayisyen. Bonswa tout moun Pòdepè. Pa gen bòn ane. M ap swete nou sante, lavi, du bon combat. Non mwen se atis Louko Teso. Mwen se pitit Pòdepè, mwen fèt Pòdepè, mwen grandi Pòdepè. Al mete de jenou nou atè pou nou kapab di Bondye mèsi pou gras li fè nou, pou lavi li ban nou. Mèsi paske li toujou epanye nou, ok, nan tout moman difisil nou yo. Ou konn kisa nou bezwen pou nou sove Ayiti, ni Pòdepè? Yon priz de konsyans, ni dirijan yo, ni nou menm Ayisyen. Ok? So m gon mizik la k ap mennen ki rele Antrave. Nou antrave. M konseye nou al tande li sou YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, Audiomack. Ok? So m ap voye link lan pou nou, pou nou kapab al tande l. Sèl moun ki ka sove nou la se Bondye. Bondye sèlman. Ok? Si nou pa asime n de responsablite n, nan 4, 5 an ankò, pita ka pi tris. Ok? Se Louko Teso ki di nou pran priz de konsyans pou n sove Ayiti, pou n sove Pòdepè. Paske se pou la premyè fwa m ap viv inondasyon sa Pòdepè. Pòdepè kraze. Moun Pòdepè sitou, pran priz de konsyans pou n sove Pòdepè. E pou n sove Ayiti tou. Ayiti cheri. Paske gen anpil jèn k ap vini ki gen avni devan yo, ki p ap chalè. Ay.